Bondye beni nou. Mwen salye nou nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Apremidi a ke se yon opòtinite pou nou kapab pale ansanm avèk ou. Pa bliye ke non pa nou se Pastè Saint Fleur Frandy. E depi Curitiba nan Portão Novo Mundo. Nou kwè ke legliz nou fonksyone se Misyon Quadrangular. Dakò? Ki antre nan Brezil depi an 1951. Epi nou menm, nou ouvè ministè anba li. Sa vle di, depi an 2016 jiska no jou n ap travay pou Bondye. Ebyen, apremidi a ke nou vin pale ansanm avèk ou. Non plis tou, nou se yon jèn ki chante tou, ki mete mizik deyò nan Brezil tou. Nou kwè trè byento mizik la ap rive sou ou. E ou menm ki rete Curitiba, nou gen konsè ki ap fèt Boukelon, Boukelon, ki se nan legliz evanjelik, evanjelik ki ap fèt tankou nan Brezil. Nou kwè ke Bondye beni nou, mwen retounen salye nou ankò nan non Bondye ki gen tout pouvwa. Dakò? Apremidi a se yon opòtinite pou nou kapab pale ansanm avèk ou. Non pa nou se Sen Flè Frandy. Dakò? Nou gen legliz ke nou pèsevere, ki se nan Portão Novo Mundo, ou a Baldulma News Global. Nou envite w pou w vin asiste chak dimanch maten apati de 8 è. Nou kòmanse lekòl nou, dominikal nou, epi nou kòmanse gran sèvis a 9 è pou 11 è. Dakò? Ou envite pou w vin patisipe avèk nou. E nou deja salye tout zanmi nou yo Curitiba ki toujou ap asiste nou, koute nou, ki toujou vin vizite nou. Nou salye w. Pa bliye ke Jezi Kris pale yon pawòl ke l pale nan Jan 14. Li di, pa kite okenn bagay toumante lespri nou, pa twouble tèt nou, pa chaje tèt nou. Li di, se yon sèl bagay ke nou bezwen fè, mete konfyans nou nan Bondye, epi mete l nan mwen menm tou. E apremidi a, sa ke nou te kapab fè w santi ke, sa vle di gen yon bagay ke nou bezwen fè nan lavi nou ki se konfyans ke nou bezwen genyen. Men nan kiyès nou bezwen gen konfyans lan? Se nan Bondye ki kreye syèl la avèk tè a. E Jezi Kris t ap pale ansanm avèk Toma, pou li te di Toma konsa, li se chemen, laverite e lavi, selon Jan 14 vèsè 6, li di pèsonn pa ka rive nan syèl la san ke ou pa pase pa mwen. Se sa k fè apremidi a, mwen santi m fyè, mwen santi m kontan pou m fè tout fanatik yo wè m, pou m fè tout fanatik yo santi ke prezans mwen ansanm avèk yo. Dakò? Pou m fè yo santi ke m avèk yo. E sa nou te kapab di w, pa gen tan ankò, pa rete tan ankò tou. Anpil moun ap di non, ki lè Jezi Kris ap tounen, toutan moun ap di Jezi Kris ap tounen. Men se yon sèl bagay n ap di w, Jezi Kris l ap tounen se pou moun k ap fè volonte Bondye. Li pa pral retounen pou moun ki p ap fè volonte Bondye, pou moun k ap chèche Bondye. Li pa pral retounen pou moun ki pa konnen lanmò Jezi Kris la, poukisa l te pran l. Li pa pral retounen pou moun ki pa konnen poukisa Jezi Kris te moute kwa, poukisa l te pase 3 jou nan tonbo a, poukisa yo te souflete l, pase l kalòt, poukisa ke li te asepte soufri nan kò li. Se pa tout moun, se pa pou tout moun ke l ap retounen, men l ap retounen pou tout moun ki ap swiv yo, tout moun k ap adore l an espri, tout moun k ap chèche fè volonte l, tout moun ki gen lanmou pou Kris la, lanmou pou lapawòl li, se pou moun sa yo l ap retounen. Pa bliye sou tan Noye, Noye fè tout tan l ke l t ap preche levanjil. Anpil moun pa t vle kwè Noye, anpil moun pa t vle patisipe nan pawòl Noye yo. Men, lè inondasyon an te rive, tout moun te anvi koute Noye, tout moun te anvi tande Noye, men elas, yo pa t kapab. E se sa ke ki pral rive tou, sa vle di, nan tan Jezi Kris pral vini, nan ti tan pa l la. E si ke w wè Jezi Kris poko vini, li ba w tan pou repanti, li ba w tan pou w sove lavi w, pou w sove lòt yo. Pa fè ridikil, vin jwenn Bondye. Anpil moun, lè yo chèche, yo chèche, yo chèche, yo chèche, yo chèche, ebyen, yo konn twouve. Men nou ta vle ou menm pandan w ap chèche a, pou w kapab twouve a, se yon sèl kote ke ou dwe chèche pou twouve, se le salut de Jésus Christ. Sa k plis enpòtan pou nou, Bondye fè nou gras. Nou pa soti nan yon gran fanmi. Nou kwè ke se pa lajan ki fè nou konn Bondye, men pit se pa pòv nou pòv tou ki fè nou konn Bondye, men se paske nou konnen Bondye egziste. Se paske nou konnen san ke Bondye, pa gen anyen ki kapab fèt. E se sa k fè ke nou gentan mete tablo, ke nou gen yon ansèyman ke nou pral fè pou nou kapab fè tout fanatik nou yo, tout zanmi nou yo, frè, sè nou yo, pou nou kapab fè yo santi ke prezans Bondye enpòtan pou yo kapab anrichi yo. Pa bliye ke nou etidye anpil pou nou chèche anpil fòmasyon, anpil bagay pou tout jèn ki ta vle. E se sa k fè nou toujou fyè de tèt nou, nou menm, pou nou aprann. Nou toujou fyè nou menm pou nou depanse, pou nou aprann tout sa ke Bondye mete opòtinite, mete lide pou nou aprann, nou prèt pou nou fè l. E lè nou fè l, nou pa fè l sèl pou nou, nou fè l pou tout zanmi nou, pou tout fanmi nou, pou tout kòlèg nou. Dakò? Nou se pa yon moun ki egoyis, men se yon moun ki renmen Bondye, ki renmen lòm tou. Dakò? Sa se avèk tout kè nou. E se sa k fè apremidi a ke, e si ke nou wè nou fre, si ke nou wè nou abiye jan ke nou abiye a, si ke nou wè nou ka mete yon rad jounen jodi a, se gras Bondye. Paske nou di sa, nou pa soti nan yon gran fanmi, nou pa soti nan yon fanmi ki gen, men gras Bondye, Bondye fè nou rive o Brezil, moute avyon pou nou pase anpil peripesi pou nou kapab rive la. Se gras Bondye. M pa t janm panse ke si se mwen menm ki ta pile tè Brezil. E se sa k fè gen anpil moun ki ap kritike Brezil, ki ap di w Brezil pa bon. Men pou mwen menm, mwen santi ke se pi bon peyi ke m te kapab tankou alèz, m te kapab viv. M viv alèz nan peyi sa. M viv alèz, m fè sa m vle, m pa manke anyen, dakò? M pa manke anyen. Sa ki te ka fè m plis ka di konsa m manke, se lajan. Bon, m pa ba sa enpòtans plis ke Bondye. M bay Bondye plis enpòtans. E se sa k fè m santi ke mwen menm m pa manke anyen. E se ou menm tou, m ta vle pou santi ke ou pa manke anyen lòske ou nan prezans Bondye, w ap adore Bondye. M santi m alèz. Dakò, jounen jodi a, m ka mete yon vès sou mwen, m ka mete yon soulye nan pye m, m ka mete yon chemiz. Sa vle di pou m di sa se travay ke m travay pou m fè l. Si se nan peyi m ke m te ye, m pa t ap kapab fè l. Poukisa m pa t ap kapab fè l? Pa egzanp, nou gen 33 zan. A 33 zan, ou pral kontwole pou wè. Sa vle di si gen jèn ki Ayiti ki gen 50 a 40 an, yo sou kont fanmi, yo pa gen travay pou yo travay, yo pa gen anyen pou yo fè. Gen sa ki fou. Gen sa ki fou. Men nou menm, nou te al Sendomeng an 2006. Nou te travay di anpil pou nou te kapab reyisi, pou nou moute yon avyon vin Brezil. Se sa k fè nou p ap di Brezil pa bon, paske, men plito, n ap di se pou nou travay pou nou rive pi lwen toujou, pou nou bay Bondye glwa, pou nou ba l lonè ke l merite. Dakò? Se sa ke nou bezwen. Men nou pa bezwen anyen ankò ki pi nesesè ke sa. Paske Bondye pase avèk nou, li fè twòp pou nou. Si nou rive Brezil, n ap ba l glwa. E si se Ayiti nou te ye, gen anpil bagay nou pa t ap ka fè yo, dakò? Etid, nou pa t ap ka fè etid. Nou pa t ap gen anpil bagay ke nou aprann, nou pa t ap ka aprann yo. Men gras Bondye, Bondye voye nou la, nou pa ka di l pa bon. Men plito, pito nou kite Bondye aji pou nou, epi n ap rete an silans. Lè w rete an silans, lè w se kretyen, w se kretyèn, Bondye ap aji pou ou. Men lòske se ou menm k ap fè tèt ou travay, vire isi, vire lòt bò, ou p ap janm gen dòmi lannwit ni lajounen. W ap panse avèk yon pakèt bagay, w ap depafini. Men nou menm, nou toujou rete fyè de tèt nou avèk sa ke Bondye ban nou pou nou kontante. E n ap travay pou Kris la nan Brezil pou jiskaske l retounen. Dakò? N ap kontinye wout la. Ou menm, ann fè wout la ansanm. Ou menm ki vle vin vizite nou, vin vizite nou nan legliz Quadrangular Polton Ayisyen. Legliz Ayisyen Quadrangular Polton. E nou kwè ke n ap tann ou. Rua Baldoul, Manius Global. Ou menm ki ta vle vin vizite nou, ki, sa vle di ki pa gen chans pou ta vini, adrès, nou kapab ba w adrès. Dakò? Nou remèsye w e nou kontan wè w. Dakò? N ap toujou la pou ou. Tchaw!